Salut tout moun, kòman nou ye? Nan videyo sa nou pral moutre w kòman si w Chili ou kapab voye moncash pou moun ou ki an Ayiti ansanm avèk aplikasyon Transfè Pam nan. Premyeman, depi w fin telechaje aplikasyon an, ou dwe fè depo sou kont ou. W ap klike nan deposit lan, l ap ba w aksè ansanm avèk e pòtal sa. W ap klike nan kote k di currency an, w ap pran CLP, epi w ap wè transfè pam ap tou moute, w ap sèlman mete kantite kòb ou ta vle depoze a, ann di w ta vle depoze 10 000 peso sou kont ou, ou klike nan next, lè w fin fè next, l ap di w konfime, li di w ap peye 10 300 peso, ok, paske ou konnen depi w ap fè transferencia, yo toujou pran 300 peso, ou klike nan confirm, lè w fin fè confirm, lè l fin konfime, w ap wè la l ap konfime, epi w klike nan continue. La a, ou pral peye ansanm avèk Banco Estado oubyen Scotiabank, Falabella, whatever bank ke ou ta gen an. Men ou dwe genyen klave entènèt la. Sa vle di w ap mete RUT ou, men depi w ann di w ta gen Banco Estado, w ap sèlman mete RUT ou, w ap mete klave entènèt ou, ok, epi w avanse. Pa egzanp la, si m ta di konsa ke m ap mete RUT mwen la, ok, nou mete RUT mwen, nou fè yon egzanp, epi ou di w ap mete klave entènèt ou, ok, ou di w ap mete klave entènèt ou, ok, epi ou klike nan continue, otomatikman ou klike nan continue, w ap wè ke sèl nou menm anndan Chili e ki fè sa. Ou wè yo di m konsa ke credential ke m mete yo, yo incorrect. Sa vle di m dwe mete yon bon credential. Ok, otomatikman ke ou fin mete bon credential ou avèk bagay bank ou an, w ap wè, l ap di w konsa ke l ap tou ba w kantite kòb ke ou genyen sou kont ou, epi w ap chwazi avèk ki kont ou vle peye, ou sèlman fè, ou fè continue. Kan w fin fè continue. Ok, ou pral di a kisa w vle otorize tranzaksyon an, èske w vle otorize l ansanm avèk Bipass oubyen Tarjeta Coordenadas, nou tout anndan Chili nou konn sa. Depi w klike nan Bipass la, w ap wè ke ou menm sou aplikasyon Banco Estado, w ap resevwa yon SMS, w ap resevwa yon otorizasyon ki di w, yo di w konsa pou peye, pou fè l, ann di w ap otorize transferencia. Ban m otorize transferencia pou w kapab wè. Ou kapab wè ke li mache nòmalman, ok. So, pa gen okenn aplikasyon anndan Chili la, kote ke ki ba w aksè pou fè depo sou kont transfè pam ou live, epi pou l tou tonbe. W ap wè tranzaksyon an l ap tou fèt, ok. Nou te genyen, m byen kwè te genyen 150 000 sou kont transfè pam nan. W ap wè 10 300 peso a la, 10 000 peso a la, l ap tou tonbe sou kont. Ou wè, tranzaksyon la, li gentan konfime, li gentan konfime. W ap wè la, li pral moute nan dashboard la la. Ann kite l fin mache, ok. L ap resevwa otorizasyon an, otomatikman li resevwa otorizasyon an, l ap di w sa. Wè, li gentan, paske nou gentan otorize l nan Bipass la. Ou wè sa yo di w la? Yo di w konsa ke, transferencia a pase nòmalman, li tonbe sou kont transfè pam, destinataire USA pa, ou ka fè descarga el comprobante si w vle, ou descarga li, men si w pa vle, w annik fè listo. Ok, la kounye a la, mwen moutre w kòman pou fè. Wè, yo di w deposit complete successfully. Wè li, sa vle di ou pa bezwen nan ekri pa WhatsApp, nan kesyon, oh, m ap voye kòb ba ou, sesi, sela, bon, sa, nou koupe bagay sa anndan Chili. Kounye a ou ka fè depo otomatik sou kont ou ansanm avèk transfè pam. Kounye a gade byen sa k pral pase la. W ap wè, si tout fwa ke lè m fin fè depo, m bezwen depo, m ale nan pati ki di My Activity. Wè nan My Activity a, w ap wè depo m sot fè avèk transfè pam nan, men lè m klike ladan l, w ap wè, l ap di m men depo m sot fè a ki se 10 000 peso, 300 peso, epi men nòt, men ki a. Now, m gentan fè depo a sou kont mwen. Kounye a la, m pral voye moncash la an Ayiti. Ann di konsa, ou se yon moun ki gen kont transfè pam nan, se vre, but pandan ke ou gen kont transfè pam nan, aplikasyon transfè pam nan, men ou pa gen klave entènèt pou peye. Kòman ou ka fè peye, kòman ou ka fè transferencia oubyen kòman ou ka fè depo ou voye foto a? Sa w ap fè, w ap klike nan 3 ti ba sa, w ap prale nan pati ki di live chat la. Ok? Ou prale nan pati ki di live chat la, epi w ap, ou prale ki di, nan pati ki di live chat la, w ap antame yon nouvèl konvèzasyon. Ok? W ap klike nan new conversation, epi w ap gen aksè pou chat ansanm avèk yon moun nan ekip la. Depi w ekri hi, ou voye l, w ap gen aksè pou chat ansanm avèk yon moun nan ekip la live. Ok? W ap gen aksè pou chat ansanm avèk yon moun nan ekip la live, Kote ke y ap tou reponn ou, y ap pale ansanm avè w, y ap di w kisa w bezwen, ou ka chat, epi si toutfwa ke ou di a, ou ta renmen fè yon depo, but ou pa ka, ou pa gen klave entènèt, men depi ou bezwen enfòmasyon, kont an bank lan pou w kapab fè depo a. Ok? Otomatikman ke ou fè sa, w ap jwenn ke yo reponn ou, lè ke yo reponn ou, ou menm, sa ke ou gen pou fè, ou sèlman gen pou pale, se yon live chat li ye, se yon live chat li ye, w ap ka ekri, w ap ka di yo konsa ke tout sa ke ou gen bezwen, epi y ap di w konsa ke si se kont ou bezwen aktive. Whatever sa w ta bezwen fè a, w ap ka itilize l nan sa ki rele live chat ki genyen nan transfè pa m nan, ok? W ap wè, w ap kapab itilize l nan live chat ki genyen nan transfè pa m nan. W ap di, ou di, hi, mwen ta renmen gen kont, mwen ta renmen gen kont bank. Wè, ou ekri sa, mwen ta renmen gen kont bank. An di ou di ou ta renmen gen kont bank transfè pa m. Transfè pa m lan. Pou m fè depo. Ok? Otomatikman ou di sa, epi w ap jwenn, se pa wobo, ok, se live, se live li ye, moun nan, y ap tou ekri ansanm avèk ou. Y ap tou ekri ansanm avèk ou live. Kote ke y ap tou reponn ou. Y ap tou reponn ou live epi pou yo kapab kòmsi ba w enfòmasyon ke ou gen bezwen yo. So, se konsa ou itilize bouton live lan, guys. Epi w ap di, y ap toujou mande w non, y ap toujou mande w tout enfòmasyon yo, ou menm ou gen pou devwa pou bay tout enfòmasyon sa yo. Nou fè videyo a yon ti jan long pou kapab byen konprann kòman pou itilize platfòm nan pou fè depo, paske bouton live lan, bouton live lan li la pou nou reponn avèk kesyon epi oubyen otreman di entèwogasyon tout moun ki ap itilize platfòm transfè pa m nan, ok. So se konsa guys, ou itilize bouton live la. Now kounya la, ban m al moutre nou kòman nou kapab voye, ban m al moutre nou kòman nou kapab voye depo ansanm avèk MonCash la. Men ni. Lè w fin fè depo, si w bezwen wè kòb ou an, w ap klike ladann la, w ap wè nou te gen 150 000 peso, ou wè kounye a la li vin pase avèk 100, w ap wè li vin pase ansanm avèk 160. Ok, li vin pase ansanm avèk 160 000 peso. Pa gen pwoblèm. So, e currency par défaut a, currency par défaut a, se sa k toujou moute. Lè w bezwen wè lòt wallet ou, w ap klike ladann, epi l ap tonbe nan pati sa. Kounye a la nou pral montre w kòman pou fè depo e sou kont MonCash yon moun ou ki gen an Ayiti. Men ni, otomatikman ke w fè sa, otomatikman ke w fè sa, ok, ou klike nan send money, ya, an di konsa ke moun nan Ayiti, w ap ekri non moun nan la, moun nan rele Josué, Josué Joseph, ok, Josué Joseph, ok, moun nan rele Josué Joseph, nimewo telefòn li, w ap mete l, 31 58 24 e 45, ok, epi la, ou mete kantite kòb ou vle voye a, an di ou vle voye 10 000 peso, ok, l ap tou kalkile, non, non, sorry, ou dwe pran CLP dabò, paske se li menm ki currency w, l ap tou kalkile, l ap tou kalkile pou ou guys, l ap tou kalkile pou ou, konbyen kòb li ba w. Wè, yo di w 10 000 peso a, rate lan, moun nan ap jwenn 1600 peso. Wè li? 10 000 peso a, yo tou di w moun nan ap jwenn. Nou pa pran frè, pa gen okenn frè ki pran. Ok, pa gen okenn frè ki pran. Epi w annik fè confirm. Otomatikman ou fè confirm, guys. Otomatikman ke w annik fè confirm, ou kite l mache paske se yon tranzaksyon ke w ap fè, se yon lajan ke w ap voye. Ok, ou fè confirm. Kite ke li mache. E tranzaksyon ap prale. So, toujou asire w, gon bagay m bliye di nou tou. Toujou asire w ke lè w ap voye lajan an tou, ok, w ap wè li ale. Toujou asire w, lè w ap voye lajan an tou, guys, lè w ap voye lajan an tou, epi li, lajan sa ke w voye an, toujou asire w ke lajan sa ke w voye an, guys, moun sa w ap voye kòb lan pou li a, se yon moun ki genyen sa k rele bon non MonCash li, se bon nimewo telefòn li, ok, se bon nimewo telefòn li. Wè la yo di w tranzaksyon an li ale, moun nan ap resevwa kòb la nan 1 è a 2 è, men ki se pa vre, ki se pa vre, sa ke w annik fè, se tranzaksyon sa li pran 1 minit, 2 minit, 3 minit, e menm jan lè w te voye transfè, yo di w nan 30 minit, moun nan ap jwenn kòb la, pandansetan moun nan konn tou ale, kòb la tou monte sou kont li. Sa pou w fè, w annik klike nan My Activity, otomatikman w klike nan My Activity, ok, otomatikman ke w annik klike nan My Activity, guys. W ap wè tout tranzaksyon ke w sot fè yo, ann di ou sot fè yon tranzaksyon la pou kiyès? Ann di w sot fè yon tranzaksyon. Pou kiyès ou sot fè tranzaksyon an? Sa te gen pending, kote, kote. Yeah, 10 000 peso. Tranzaksyon 10 000 peso a, e li menm ki sot complete la, men li, wè. Pou José Joseph, wè, moun sa gentan resevwa kòb li sou MonCash la byen nòmal. Ou sèlman gen pou, bon, nou voye ekri moun nan, ou mande l tout enfòmasyon. Wè li? Sa vle di si w vle ou ka voye screenshot sa ba li oubyen baton. Se konsa w itilize. So, an gwo an detay guys, se konsa w itilize platfòm, e konsa w itilize platfòm transfè pa MonCash la pou kapab voye lajan bay yon moun ou ki Ayiti. So, live chat la m di w, nenpòt kesyon, ou annik ale nan live chat la. Nenpòt kesyon, nenpòt sijesyon, ou ale nan live chat la, si w te gentan gen konvèzasyon, ou toujou, ou ale ladan li, otomatikman ke ou ale ladan li, epi nenpòt repons yo jwenn, y ap ba ou yo la, y ap ba ou la, w ap gen aksè pou chat ansanm avèk moun nan, pou kapab chat ansanm avèk moun nan, epi y ap reponn ou tout kesyon ke ou genyen, tout sa ou ta renmen aprann nan platfòm nan. So, li vrèman senp, pa bliye m ap fè yon rekapitilasyon, mwen renmen fè videyo yo long pou tout moun kapab konprann. W ap sèlman klike nan depo tou dabò, w ap chwazi currency ou ki se CLP, epi w ap mete kantite kòb ou vle depoze, ou fè next, ou klike nan next, ou fè konfime, ou fè konfime, lè ke ou fin fè konfime, lè ke ou fin fè konfime, l ap voye w sou platfòm pou w ka peye live, pou w ka peye live san ke ou pa menm bezwen nan fè transferencia. Ok, ou klike nan bank ou, ou mete root ou, mete clave entènèt ou, epi ou swiv, ou fè, depi ou fin mete yo, l ap ba w aksè pou kontinye, epi ou fè next, baton kòb ou depoze. Si toutfwa ou pa gen clave entènèt, so se transferencia ou kapab fè, w ap ekri nan live chat lan, w ap ekri nan live chat lan, epi y ap antre an kontak ansanm avè w pou ou kapab fè depo, epi y ap depoze kòb la pou ou manyèlman. Ok, so, si toutfwa, lè otomatikman kòb ou fin depoze, ou bezwen kounya la, ou bezwen kounya la itilize sa k rele, ou bezwen kounya la itilize send money to MonCash la, ou klike nan send money to MonCash, ou chwazi CLP, ou mete bon non moun nan ki gen nimewo MonCash la, asire w ke moun sa kont li elaji, ou mete nimewo telefòn moun nan, ou mete kantite a, epi ou fè next, l ap di w men konbe kòb ki prale, epi baton kòb ou tonbe sou MonCash, guys.